Bonswa mezanmi, m espere ke nou tout nou anfòm. Pitit mwen ap fè dezyèm ane an Repiblik Dominikèn. Sa se liv syans sosyal, ok, Ciencias Sociales. Epi nou ap travay nan paj 18 ansanm avèk li. Nan paj 18 lan, kote ke n ap pale de kat yo, de emisfè yo, de tou sa yo, de kadinal yo, tou sa. Epi, À mon grand étonnement, nou rive nan pati sa a kote yo pale de kote il lan sitiye nan glòb lan. Ok? E à mon grand étonnement, il lan rele il Santo Domingo. Alòske m konnen ke il lan pa rele Santo Domingo. Il lan rele il Dayiti depi sou endijèn yo. So. Sa vle di ke y ap efase nou nan istwa. M di, oh, petèt yo ka vle pale de ti pati sa a ki se pou Repiblik Dominikèn nan. M di, bon, m desann pi ba m al gade. Lè m rive pi ba, m rive nan kat lan menm ki pale de tout bagay. Men ni. Yo di w, lil lan se rele La Española. E pa menm La Hispaniola non. La Española o Santo Domingo. Pandan ke n konnen ke Espanyòl yo te vini, yo te vin anvayi zile an, yo tiye endijèn yo, apre sa yo travèse yon pakèt Afriken sou li pou vin mete l nan esklavaj. E zile an te rele La Hispan-, yo te vin rele l La Hispaniola. Men yo menm, yo pa menm oze di Hispaniola, yo di w Española. Sa vle di se lil pou Lespay, oubyen Santo Domingo. Humm eske nou panse ke sa se pa eseye yap eseye efase nou nan istwa? Yap eseye montre timoun yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk lil Dayiti an. Mwen m efase li, m mete Ayiti bò kote l e map montre pitit mwen ke l rele Ayiti. Lè l rive nan lekòl la lap di Ayiti. E si yo vle mete l deyò nan lekòl la, avèk yon gran plezi m pral dèyè pitit mwen m mennen l nan peyi m.